Salut et bienvenue sou chanèl CD Officiel la. Jodi a m pote yon nouvo video pou nou kote m pral moutre nou top 10 kay ki pi chè nan mond lan. Jis avan nou kòmanse n ap mande w abòne ak chanèl la, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou w ka resevwa yon notifikasyon a chak video n ap lage sou chanèl la. Nan tout kay sa yo m pral prezante w la la, w ap wè genyen ki se vila. Pou moun ki pa konn sa ki vila, vila a se yon kay ki antoure, ki prèske gen jaden avèk pyebwa nan tout lakou li. Enstale w byen pou w ka al dekouvri top 10 kay sa yo ki pi chè nan mond lan, gade videyo a jiska lafen pou w pa rate yonn nan kay sa yo. San pèdi tan n ap pase nan videyo a ki se top 10 kay ki pi chè nan mond lan. Château de Bran. Château de Bran oubyen Château de Dracula sitye nan peyi Woumani e li se yon moniman nasyonal peyi Woumani an. Li te kòmanse konstwi nan trèzyèm syèk la e li te fin konstwi nan trèzyèm syèk la. E pandan trèzyèm syèk sa, li te konstwi 2 fwa. Lè chato a te premye fèt la, moun ki te pwopriyetè a se te Chevalye Teutonik e kòm destinasyon pa yo se te yon chato. E lè yo te refè l, moun ki te pwopriyetè a se te Dominique de Habsbourg e li te refè l nan destinasyon yon mize. Aktyèlman, pri chato a se 80 milyon dola US. Up Down Court. Up Down Court se yon kay ki sitye nan peyi Angletè, nan vilaj Windlesham, nan vil Surrey. Kay sa a kòmanse konstwi nan ane 1998 e li te arive ouvè nan ane 2006. Li genyen 103 chanm ak 22 douch ki fèt prèske a lò. Epi 5 pisin ak kèk lòt bagay ankò. Pri kay sa a aktyèlman se 116 milyon dola US. Hala Ranch. Hala Ranch se yon kay ki sitye nan peyi Etazini nan vil Aspen. Moun ki te konstwi kay sa a rele Hansen nan ane 1991. Moun ki te bay kay sa a non se Prince Bandar bin Sultan. E kay sa a genyen yon espas pou ekiri. Pou moun ki pa konnen se kote yo chwazi pou yo leve cheval. Cheval yo konn fè kous yo pa egzanp. E li gen tèren tenis. Kay sa a, Prince Bandar bin Sultan mete l nan vann nan pri sa a ki se 135 milyon dola US. Aaron Spelling Manor. Kay sa a ankò sitye nan peyi Etazini, nan vil Los Angeles. Li gen 123 chanm e kay sa a koute 150 milyon dola US. Elena Franchuk Villa. Elena Franchuk Villa sitye nan peyi Angletè. Li gen plizyè sal gym, plizyè pisin ak yon sal teyat ak yon dizèn chanm liks. E pri l aktyèlman se 161 milyon dola US. Hearst Davis Mansion. Kay sa a sitye ankò nan peyi Etazini. E kay sa a te parèt nan yon fim ke yo titre Le Parrain nan yon sèn ke l te gen ladan l ki se La tête de cheval. Kay sa a sitye tou prè kèk star tankou Les Beckhams ak Tom Cruise. E pri l aktyèlman se 195 milyon dola US. Fairfield Pont. Fairfield Pont se yon kay ki sitye nan peyi Etazini nan vil Southampton. Kay sa te konstwi nan ane 1639. Se kay sa ki pi chè nan peyi Etazini avèk yon pri de 198 milyon dola US, yo klase l kòm kay ki pi chè nan peyi Etazini. The Pendarves Oneida Park. Kay sa a sitye nan peyi Angletè nan vil Knightsbridge. Li te kòmanse konstwi nan ane 2006 e li te arive ouvè an mas 2009. Li gen 14 etaj e li gen 86 apatman liks. Mèt kay sa a rele Guernsey. Pri kay sa a aktyèlman se 200 milyon dola US. Villa Leopolda. Villa Leopolda se yon kay ki sitye nan peyi Lafrans, nan vil Franche-sur-Mer. Villa Leopolda kòmanse konstwi nan ane 1902 e li te arive ouvè jiska ane 1931. Moun ki te fè l la rele Léopold ii e moun ki mèt li aktyèlman se Renouf Clément. Villa Leopolda pri l aktyèlman kounya se 525 milyon dola US. Antilia. Antilia se yon kay ki sitye nan peyi End, nan vil Bombay. Kay sa a kreye nan ane 2010. Kay la se pou Mukesh Ambani ki se yon òm dafè endyen. Kay sa a ap okipe pa li menm ak fanmiy li. E nan moman an, li koute 2 milya dola US. Kay la gen 173 mèt de wotè. Li gen 27 etaj. Li gen 6 pakin, 29 chanm, 3 pisin e yon pisin olenpik. Yon etaj lopital, 3 elipòt, yon sal sinema ak yon sal teyat. M ap di mèsi ak ou menm ki gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou w ka resevwa yon notifikasyon a chak videyo mwen lage sou chanèl la. Pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. Tchaw tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Beng beng!